Jean Charles Moïse. Kiyès ki Jean Charles Moïse? Paske depi yè, nou ap gade sou tout rezo sosyo, sou tout nouvèl, Moïse Jean Charles fè la une. Kote ke Ameriken depòte Moïse Jean Charles an Ayiti. So, jodi a, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa ke sa fè la une, paske se prèske chak jou ke Ameriken ap depòte moun an Ayiti. Poukisa li fè la une? Poukisa sa kapte atansyon pifò moun? Sa pouse m maten an al chèche konnen kiyès ki Moïse Jean Charles. W ap dakò avè m, konn tande Moïse Jean Charles k ap pale, men ojis mwen pa janm ale al chèche konnen kiyès ki Moïse Jean Charles. So, jodi a m di tèt mwen, fò m konnen poukisa anpil lòt Ayisyen depòte an Ayiti, li pa janm fè eko konsa, epi Moïse Jean Charles, yo depòte l an Ayiti, li fè tout eko sa. So, mwen Google non Moïse Jean Charles. E m vin wè ke, malerezman, anpil nan nou, nou pa konnen kiyès pèsonaj sa ye. Ou toujou tande moun k ap kritike Moïse Jean Charles pa le fè ke l pa pale franse. Se sa yo konn ap di. Pa le fè ke l pa pale angle. Men youn nan bagay kredi ke w kapab bay Moïse Jean Charles, ou kapab di, li pale kreyòl byen, e li konsekan, li kenbe liy li, li konnen kisa l vle, e li toujou rete fèm sou konviksyon l. Sa nou gen dwa pa renmen Moïse Jean Charles, nou gen dwa renmen l, men n ap ba l kredi sa, n ap konnen se yon moun ki gen konviksyon, e li prè pou l defann konviksyon l. Kiyès ki Moïse Jean Charles? Moïse Jean Charles gen 54 an. Li fèt nan Baryè Batan, nan Milo, e li fèt le 20 avril 1967. Moïse Jean Charles ale lekòl o Kap Ayisyen. Li rantre Pòtoprens. Li al nan inivèsite Dikini, kote ke li t ap aprann syans kontab pandan yon bout tan. Epi li ale Kiba, kote ke li t ap etidye kominikasyon an politik. E anpil nan kamarad de klas Moïse Jean Charles yo, yo vin prezidan, premye minis, minis, yo okipe de pòs enpòtan. Moïse Jean Charles te mè Milo pandan 3 manda, je crois. E Moïse Jean Charles te senatè peyi Dayiti, li reprezante Nò de 2009 a 2015. Moïse Jean Charles plis panche l di kote goch, sètadi plis di kote sosyalis ke kote kapitalis. Moïse Jean Charles fòme pati politik li ki rele Pitit Desalin, ki gen slogan Jiskobou. E li montre nou atravè fason ke li toujou ap defann kòz li, ke li prè pou li ale jiskobou. E nou konnen ke Moïse Jean Charles patisipe nan omwen 2 eleksyon pou prezidan. E gen rimè ki kouri ki di ke li te gen fè plis vòt ke moun ki te vin prezidan. Se ki siyifi nou pa ka inyore enpòtans Moïse Jean Charles sou plan politik Ayiti. N ap admèt avèk mwen ke Moïse Jean Charles se youn nan politisyen ayisyen ki pi rekoni an Ayiti. E se youn tou ki gen yon minimòm de respè de pèp ayisyen an. E nou kapab admèt avèk mwen tou ke gen anpil peyi ki apresye, ki rekonèt enpòtans Moïse Jean Charles. Aux environs de 2019, 200 peyi vote pou Moïse Jean Charles reprezante Ayiti nan Nasyonzini. So, nou kapab wè ke Moïse Jean Charles, li kòmanse ap prepare CV l. Paske se pa anpil politisyen ayisyen ki gen posibilite sa. An 2013, yo nome l pèsonalite de lane nan o Brezil. Silteplè, sou menm lis sa a, te gen Barack Obama. So, ou kapab wè ki nivo ke yo rekonèt apò Jean Charles Moïse nan politik, sou echikye politik ayisyèn nan. Si li kapab nome pèsonalite de lane an 2013, sou Barack Obama, prezidan ameriken. Moïse Jean Charles fè pati plizyè gwoup ou asosyasyon, kwè GRAPH, GRAHP, Groupe Haïtien de Recherche et d'Action Pédagogique. Li te fè pati FOKAL, Fondasyon Konesans ak Libète. Li te konseye espesyal prezidan Préval apre ke li te konseye prezidan Preval pou l rapwoche l de Kiba paske Kiba te ka ba l èd. E avan sa, yo te yon ti jan minimize l. Men lòske l vin bay prezidan Preval posibilite pou li jwenn kontak avèk Kiba, depi lè sa a, li vin gen reprezantan espesyal prezidan Preval paske yo vin wè ke, ok, ti nèg sa nou te konn ap souzestime an, li gen yon kapasite ke petèt nou inyore. Vis prezidan Asosyasyon Mondyal dè Mè, AMM. So, ou pa ka inyore valè Moïse Jean Charles. E li resevwa prezidan onorifik de l'association El Camino del Campesino Amerik Latin nan, du Sud e Karayib. So, se son de rekonesans ke yo bay Moïse Jean Charles ke nou menm Ayisyen nou pa ka inyore, nou pa ka pase pye nou sou sa. Kounye a nou te kapab poze tèt nou kesyon, èske Moïse Jean Charles pafè? Èske li pa fè erè? Youn nan nou ki konn yon moun ki pafè, voye non an pou mwen. Pa gen moun ki pa fè erè sou tè a. Pa gen pèsonn moun ki pafè. Nou tout nou fè erè. Men se kòman nou rekipere nou de erè ke nou fè a, de konsyans nou pran de erè nou fè a, de fason nou reyaji lè nou vin konnen erè nou fè a ki enpòtan. Paske nou tout kòm imen nou komèt erè. E youn nan bagay ke mwen menm pèsonèlman mwen pa t apresye yon fwa m te Ayiti, se ke gon lè te gen yon jij m kwè ki te mouri, aprè yo te di li te bon bagay, epi m t ap tande nouvèl, epi m tande Moïse Jean Charles imedyatman di konsa se tiye yo tiye moun nan. Se anpwazone yo anpwazone moun nan. Lè sa m di tèt mwen non, yon politisyen de renome Moïse Jean Charles pa pale konsa. Pou vini pou di se yon anpwazònman, fòk ou vini avèk de prèv. Swa w fè de zotopsi, de analiz sangen pou kapab vini avèk de dokiman a lapui pou di ke gen yon anpwazònman. Men jis baze l sou de rimè oubyen de petèt sispisyon, li pa nòmal nan nivo w ou kapab vin di yon bagay konsa. Oubyen ou te ka kite moun ki fanatik ou yo, achane yo, vin di jan de bagay sa. Men ou menm, antanke pèsonaj ke w ye an, ou pa t sipoze vini avèk rimè sa a san ke ou pa t ka pwouve l. Sa mwen menm se youn nan kritik ke m te fè de Moïse Jean Charles pou m ta di li ke eseye pa kouri devan al di yon seri de bagay si w pa ka pwouve sa w ap di a 100%. Paske pawòl ou gen enpòtans, pawòl ou gen valè. E gen anpil moun k ap tande w, gen anpil moun k apresye w. Si w ap di, w ap voye monte, voye monte san prèv, w ap vin fè moun pa kwè w sa, nan sa, pawòl ke w ap di, p ap kwè w sou pawòl. Fòk lè w vin avèk yon pawòl, fòk ou kapab defann li, pwouve l san grate tèt. M konprann se politik k ap fonksyone. Men dèfwa fò nou pa kite politik lan fè nou ap voye monte. Se la mwen menm, mwen te ka gen pwoblèm avèk sa, dan le sans ke mwen menm si m ta konseye Moïse Jean Charles, mwen ta di li, antoure l avèk de moun ki gen konpetans. Se pa sèlman avèk de fanatik k ap di bravo, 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 bravo. Men avèk de moun ki kapab di, ok, sa se yon erè li ye si w fè l. Oubyen ou te fè sa, se yon erè ke li ye, ann chèche yon mwayen pou nou korije l. De moun ki pa pè w, ki kapab kanpe fas a fas avè w pou di w ke si w fè sa l p ap bon, si w fè sa l ap bon. E ou te fè sa l pa bon, ou te fè sa li bon. De moun ki kapab objektif, de moun ki pa pè kòmsi ke w revoke l pa le fè ke l ap ba w opinyon sensè li de yon sitiyasyon done. Pa antoure w sèlman avèk de fanatik. Paske lè w antoure sèlman avèk de fanatik, kisa yo fè? Tout sa w fè, yo bat bravo pou ou. Sa vle di ke ou menm ou vin gon opinyon tèlman demezire de ou menm, ou pa rann ou kont ke w ap komèt betiz. E anpil politisyen ayisyen yo fè erè sa a. E m te ka di se youn nan erè mesye Jovenel Moïse fè tou, te fè tou lè l te sou pouvwa, dan le sans ke li te antoure l twòp avèk fanatik, li pa t antoure l avèk moun ki konpetan, ki pou ba l de konsèy ki kapab gide l de fason politik, de fason pèsonèl tou. Paske fòk ou gon moun ki objektif, ki pa pè kanpe anfas ou pou l di w sa pa bon, sa bon. Paske an Ayiti, malerezman, nou gon abitid, depi nou renmen yon moun, tout sa moun nan fè, li bon. Li pa nòmal si w vle yon bon politisyen, pou tout sa w fè bon, pa gen pèsòn moun tout sa l fè ki bon. Tout moun fè erè. Fòk ou gon moun nan antouraj ou ki kapab di w ke sa pa bon, pa fè l. Non sèlman moun nan kapab di w sa pa bon pa fè l, epi ou menm pa kouri toujou pran devan kòmsi ou se yon sèl one man show dan le sans ke se ou ki chèf lan, se ou ki pòtpawòl la, se ou ki finansye a, se ou ki analiz, se ou ki tout bagay la. Pa gen pèsòn moun ki konpetan nan tout bagay. Antoure w avèk de moun a konpetans diferan ki kapab balanse w. Paske nou chak nou gen feblès. So nan sa ou fò, kenbe l. Nan sa ou gen feblès la, ou chèche moun ki gen konpetans lan ki kapab antoure w. Fanatik ou yo gen dwa endui w an erè, gen dwa fè ke moun gon pèsepsyon negatif de ou. Antoure w avèk moun ki konpetan, an pandan ke w ap pran swen fanatik ou yo. Premye toune Moïse Jean Charles sot fè a, kisa pou nou konkli de li ki arive a depòtasyon l? Moïse Jean Charles se yon moun ki toujou ap resevwa envitasyon tout kote. Men fòk li fè atansyon tou, lè l resevwa envitasyon yo, pou l gen de moun k ap fè analiz de kiyès ki envite l lan, objektif envitasyon an e konsekans envitasyon kapab genyen sou fiti l antanke politisyen e sou fiti l antanke yon fiti oubyen yon prezonptiv chèf deta. Se lan rezon sa ki fè ke l t al pase Ozetazini pou l kapab ale an Afrik e retounen pou pase pa Etazini ankò. Men, èske Etazini ki anile viza Moïse Jean Charles se yon gwo enpak sou lavi Moïse Jean Charles? Non! Okontrè, m panse desizyon sa a bay Moïse Jean Charles yon booster, petèt ke l pa t genyen avan, petèt ke moun te konn ap mete an dout. Kounye a, li gen booster sa pou l di konsa ke mwen menm, mwen pa ti tyoul ameriken. Si w wè yo kapab arete m, fèmen m nan chanm fwad jan ke l di an, epi depòte l an Ayiti, se paske yo konnen ke m pa rete avèk yo. Yo konnen depi m ap defann Ayiti, m pa pran pawòl nan men pèsonn moun. So, m konnen ke Moïse Jean Charles, depi lè li kapab itilize menm depòtasyon sa a, menm anilman viza sa a, pou li bouste tèt li antanke politisyen. E pèp ayisyen an renmen sa. Nan mantalite nou, nou renmen lè moun kenbe tèt avèk yon, m te ka di, yon moun k ap pèsekite li. Nou renmen lè yon moun kapab kenbe ling li. Yon moun ki p ap vann nanm ni bay yon moun just pou tèt yon viza. Nan nivo Moïse Jean Charles, m pa kwè anile yon viza ameriken ap deranje Moïse Jean Charles. Kite mele Moïse Jean Charles si l pa ka al Ozetazini. Valè lòt peyi genyen. Lè yon moun al Ozetazini, se kòb y al depanse wi. E pa travay y al travay yo al fè kòb non. Se kòb y al depanse. Oubyen petèt y al rankontre yon moun. Men si l pa al Ozetazini, èske Moïse Jean Charles p ap Moïse Jean Charles? Men non. Lavi Moïse Jean Charles ap toujou lavi Moïse Jean Charles. E okontrè sa bouste pwofil Moïse Jean Charles par le fait que sa vin montre ke li pa lan tete lang ak Ameriken. Chak peyi gen dwa pou yo deside kiyès yo vle rantre lakay yo, kiyès yo pa vle rantre lakay yo. So, il en va de même pou Ayiti, si Ayiti pa vle yon moun rantre lakay li, li gen dwa di moun nan li depòte l epi ou p ap rantre lakay mwen. So, Ameriken, kòm toujou, si nou te konn gen yon dout lan tèt nou, Ameriken toujou ap defann koz Ameriken. Si nou menm lè n ap pran desizyon, nou pran desizyon an fonksyon de Ameriken, sa se biznis prive pa nou. Men Ameriken pa janm pran biznis ki lan enterè lòt peyi. Ameriken pran desizyon nan enterè Ameriken. Kanadyen pran desizyon nan enterè Kanadyen. Ameriken pa gen zanmi, yo gen des alliés. M te ka di, toutotan alye sa ap defann kòz yo, ap ede yo defann kòz yo. Du moment ke alye sa pa rantre lan menm liy avèk yo, oubyen yo pa dakò jan w alye fè yon bagay, yo koupe pon. So pa gen afè de zanmitay, kon di moun yo enkonteste, kon di moun yo si nenpòt sa w fè li avè w, non. Ameriken defann enterè Ameriken. So se sa k fè lè m wè yon politisyen ap vann nanm li bay Ameriken, kwè lè Jovenel Moïse te vote kont Venezuela par le fait que Ameriken te mande l sa, mwen wè se yon erè. Se yon gwo erè l te ye dans le sens que peyi Venezuela fè anpil pou nou. A oken moman, poutèt pou ka kenbe pouvwa oubyen poutèt m pa konnen yo ka ba w yon ti avantaj pou w vote kont peyi sa a ki toujou la pou ou, ki yon frè pou ou. Ameriken defann enterè Ameriken. Ameriken pa janm defann enterè lòt peyi. Se sa pou tout politisyen ayisyen mete nan tèt yo. So, yo an dwa pou yo anile viza kèlkeswa moun ke yo vle. Enkliyan Moïse Jean Charles, enkliyan nenpòt ki lòt moun. Yo kapab deside koupe l a nenpòt ki moman, se pa yon fen an swa. Se desizyon pa yo. Si yo te pran desizyon sa pou yo blese, m te ka di, pèsonalite Moïse Jean Charles, sa se yon erè, pou la senp e bòn rezon, vwala ke mwen menm mwen pa t konn fè rechèch m konn tande Moïse Jean Charles k ap pale, men m pa t janm konn anyen de Moïse Jean Charles ot ke li te senatè peyi Dayiti. Bon, kounye a, yo ankouraje m non sèlman al fè rechèch sou li, men yo ankouraje m fè yon videyo sou li. Sa vle di ke si se yon desizyon pou yo te minimize l, desizyon an vin okontrè ogmante pwofil li. Paske moun ki pa t enterese a li kounye a ap chèche konnen kiyès ki Moïse Jean Charles la, poukisa Ameriken enterese a li. Paske lè Moïse Jean Charles di yo ap mande l kisa l te di avèk Maduro an novanm, oubyen kisa l sot fè an Afrik, kisa l te sot pale avèk chak moun. Hello! Se ke gon ti krentif, gon pè kèlke pa, ke Moïse Jean Charles pa konnen, di oubyen kapab fè yon bagay. Sa vle di ke gon anpil ti kesyon kapab poze. Kisa ki enpòtan konsa nan vizit li an? Kisa ki enpòtan konsa nan konvèsasyon an? Se ke, èske l se yon menas pou Ameriken? Oubyen èske l se yon menas pou yon lòt bagay? Sa se de kesyon ke nou poze ke nou pa gen repons. So, le fè ke yo vin koupe viza l e l fè l a la une, sa ankouraje anpil moun tankou m, tankou anpil lòt moun ke m konnen tou, al chèche konnen kiyès ki Moïse Jean Charles la. Sa vle di ke si desizyon an te pou yo te minimize l, okontrè desizyon an, m te ka di, vin nan avantaj li. Men pa kont, lè m tande ke moun Ayiti al fè manifestasyon, voye wòch sou machin paske yo depòte Moïse Jean Charles. Men jan de bagay sa yo, li lè li tan pou l sispann. Ki rapò ki genyen ant Ameriken ki anile oubyen ki depòte Moïse Jean Charles, ki anile viza l, ki depòte l, avèk al kraze machin inosan moun k ap viv ann Ayiti? Kòmsi bagay sa yo, Moïse Jean Charles, mesye Moïse Jean Charles, li lè li tan pou pale patizan w yo. Patizan w yo pou yo sispann fè pèp ayisyen an ki inosan soufri de yon seri de desizyon ke yo pa responsab. Kisa pèp ayisyen an responsab de ameriken ki pran desizyon anile viza w oubyen depòte w? Ou te sipoze an mezi pou di yo ke non, nou pa ka al fè pèp ayisyen soufri ankò. Yo pa gen anyen a revwa avèk desizyon ki pran an. So al kraze vit machin yon malere nan yon peyi tankou peyi Dayiti ki pa bay moun okenn avantaj, la m pa dakò, la ou te sipoze kòm yon lidè di patizan yo non. Stope yo. Paske kote pou yo t al kraze, yo pa pral kraze, yo pa ka al kraze, se ta m te ka di se anbasad amerikèn, ke nou pa rekòmande a okenn moman. M pa ka konprann ke se sou pèp ayisyen y al tire wòch. Ou ka pwoteste anpil fason, men sa a pa t bon. Ni al voye wòch sou pèp ayisyen an, ni al voye wòch sou anbasad, ni al voye wòch sou kèlkeswa moun nan ki n'a rien à voir avèk desizyon ki pran, yon desizyon ke kèlkeswa peyi an, enkliyan Ayiti kapab pran de nenpòt ki moun. M gen dwa deside a nenpòt ki, e menm jan se kay mwen, lakay mwen m gen dwa deside nenpòt ki moun pa p antre lakay mwen. Se osi senp ke sa. Fòk nou kite emosyon sa a de kote, kote ke nenpòt ti bagay ki rive, premye sa nou wè se al kraze brize, se al voye wòch, se al mete dife. Lè nou fin kraze peyi Dayiti, ou panse ke Ameriken bay Ayiti regle yon chit pou li? A chak fwa nou kraze vit yon machin yon moun, okontrè se Ameriken nou fè plis rich. Poukisa? Paske moun nan oblije kòmande vit machin nan nan peyi Etazini. Paske nou pa fè vit machin an Ayiti. Sa ke nou pa konprann nan, a chak fwa nou kraze yon machin, se Ameriken nou fè pi rich. Moun nan otomatikman oblije al ranplase vit machin nan. Se dola l pral achte. Se kòmande l pral kòmande l. Otomatikman nou apovri peyi an, epi n ap fè yon lòt peyi rich. Mesye Moïse, m ta swete ke ou konprann sa, ke a chak fwa n kraze vit machin yon pezib sitwayen, a chak fwa nou kraze biznis yon pezib sitwayen, se ameriken an ke nou pa renmen an ke n ap fè rich. Pa le fè ke an Ayiti, malerezman, nou prèske pa fè anyen. Anyen ditou. Ou kraze yon vit machin, lajan retounen kay ameriken an, ou apovri pèp ou an, moun ou di w ap defann nan. Fòk nou panse a jan de bagay sa yo. An kèlke sòt, m panse ke desizyon ke ameriken pran pou yo depòte Moïse Jean Charles yè lan, desizyon yo te pran pou yo minimize l, desizyon an echwe. Paske pou le moman, okontrè, pèp ayisyen an plis anvi konnen kiyès ki jenn gason sa a? Kiyès ki nèg sa a ki fè ameriken reyaji konsa a? Desizyon ke nenpòt ki peyi kapab pran pou bezwen, nesesite politik lakay yo. Nou pa ka di ke yo byen fè, yo mal fè, paske mwen pa konnen lojik yo, e yo pa bezwen ba w yon rezon ki fè ke yo pran desizyon an. Se ou menm ki pou konnen ke yo gen dwa anile viza w a nenpòt ki moman, so ou gen yon plan B. Ou konnen la pwochèn fwa w ap vwayaje, ou pa gen pou pase bò lakay yo ankò. M konnen ke w ap itilize desizyon sa a nan an favè w, nan le sans ke pou le moman la ou gon momentum kote ke tout moun anvi konnen kiyès ki Moïse Jean Charles la, e tout moun anvi konnen w mye. M swete ke nan moman sa a, ou chwazi opòtinite sa a pou fè pèp ayisyen an konnen w mye e respekte konpetans ou. Wi, gen moun ki pa p renmen w, se nòmal, se an politik, men pou le moman ou gon momentum, pwofite de li. Ankò yon fwa mes amours, I love you all. Siltouple, si w renmen chanèl Marie Gérald lan, si w renmen sa nou ap di an, abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, pa pè fè kòmantè, epi ba nou like la. I love you all. Mwah.